Bonjou, bonswa zanmi entènot k ap branche emisyon pa w la ki se Sa w pa t konnen avèk Lutz Bedford aka le citoyen du royaume Sylvester. Jounen jodi an nou vini kote w pou nou kapab pote dè enfòmasyon pou ou kòm a la manyè akoutimye. Nou konnen pawòl la toujou di, pèp la l ap peri paske l pa gen konesans. Gen anpil moun lè paran yo pale yo, yo di yo avan yo fè pitit fòk yo gen yon sans de responsabilite, gen moun ki pa konn konprann sa. Men ban m di nou yon bagay, sa k fè yo di lè w gen timoun ou dwe gen sans responsabilite, se paske timoun sa li depann totalman de ou. Gen moun nan ki fè pitit, li just fè pitit konsa konsa, li kite timoun nan konsa. Ebyen je dois vous dire sincèrement, nenpòt sa timoun sa pral genyen, li pral genyen l sou konsyans ou, li pral genyen l sou responsabilite w. Gen kèk prekosyon ou menm ki gen timoun ou dwe pran. Dans le cas contraire, timoun sa li kapab sibi menm pèt de vi sou konsyans ou. Èske w konnen lè w gen timoun ou pa sipoze bay moun sèl lakay ou lèswa? Haa! Gen anpil moun ki gen timoun, yo pran bagay la konsa konsa. Lè w gen timoun, kèlkeswa moun ki vin mande w sèl depi li aswè, ou pa sipoze bay sèl lakay ou. Èske w te konnen lè w gen timoun, pèsonèlman, ou pa sipoze vann aransèl lèswa ou menm ki gen boutik? Aransèl, aransò, bagay sa yo pa pou ou. Lè w gen timoun, ou gen boutik, on moun di w, mezanmi vann mwen yon ti aransèl. Depi l gentan sizè, ou pa sipoze vann bagay sa yo. Paske dans le cas contraire, aransèl sa w vann nan, se timoun sa ki gentan nan men lougawou an k ap sale l. Èske tou ou te konnen lè w gen timoun ou pa sipoze bay moun dife lakay ou? Paske dife a, li gen yon kontak, li gen yon enèji ke ou menm ou pa teni kont. Lè w gen ti bebe, yon moun vin mande w dife lakay ou, otomatikman kouri dèyè moun sa, paske moun sa pa ka bon moun. Èske w te konnen tou nan menm kad dife a, ou pa sipoze vann chabon lèswa lòske w gen timoun, sa pa sipoze fèt. Èske w te konnen tou lè w gen timoun, lè yon moun mande w, ban m yon de grenn alimèt, si w kapab, fè l kado yon alimèt tou nèf, pa janm ba li kèlke grenn nan alimèt ke w te sèvi deja. Dans le cas contraire, timoun sa, li ap pase au superflu. Alò nan sans sa, ou menm ki gen pitit, pa pran le swen sèlman fè timoun nan epi lage l konsa. Ou sipoze bay timoun nan des préventions. Sa nou bay yo, ce sont des préventions ki pral ede timoun sa li pwoteje. Alò nou konnen chanèl la, se la pou sa li fòme, pèp la, l ap peri paske l pa gen konesans, ebyen timoun yo, yo pa sipoze mouri pou ka sa yo ankò. Nou konnen lougawou s on bèt ki sou moun, lougawou s on bèt ki frekan, lougawou s on bèt ki vin lakay ou sèlman, li just gade timoun nan epi timoun nan gentan twomatize. Ou menm ki gen timoun ki santi ke bagay la kòmanse pa bon pou yo, nou konnen ke nou pa ka pale tout bagay sou entènèt la. Men w kapab rele nou sou nimewo sa 38 45 87 90, nou kapab ba ou lòt enfòmasyon sou timoun piti yo. Nou konnen chanèl la deja se Lakay Pods avèk Empêchement Mayas Pods. Pa neglije peze bouton notifikasyon lè w fin abòne. Epi pataje, kite kòmantè, se sèlman ou kapab ede atis ayisyen yo avanse. Tout moun konnen non an deja, Lotredford aka Le Citoyen du Royaume Céleste. Tchaw tchaw!